avèk lame. Sa vin fè ke se moun sa yo ki pwochen pran palè a la. Men nan kèlke jou ankò la, jou pa atann, n ap enstale kòmandan Guy Philippe. Pa gen sòti de la. Jou pa atann, n ap enstale l. Jodi a la, ki destinasyon nou? Destinasyon nou, DDN. Politisyen tradisyonèl, tande tande vwa pèp la, tande sa pèp la di. Pèp la di li pa nan koulè 7 tèt. Prezidan Jovenel toujou ap pale de yon koulèv 7 tèt. Koulèv 7 tèt la, li rive asasine karaktè prezidan Jovenel pou jistan yo asasine prezidan fizikman. Menm koulèv 7 tèt sa a vle rejenere tèt li pou li repran pouvwa, pou li ranplase Jovenel. Nou di nou pa nan koulèv 7 tèt. E kri pèp la, vwa pèp la, di se Guy Philippe yo bezwen. E nou bezwen ba nou entènasyonal la. Si w renmen Ayisyen vre, si w renmen pèp sa a ki la, ki nan lari a, tande vwa pèp la. Pèp la di li pa nan koulèv 7 tèt ke w vle mete a. Li nan Guy Philippe, ban nou Guy Philippe pou peyi a chanje. Nou bouke restavèk yo, nou bouke restavèk Ban nou Guy Philippe! Ban nou Guy Philippe! Ban nou Guy Philippe! Ban nou Guy Philippe! Nou vle. Ban nou Guy Philippe! Nou menm nan baz ekipman san kanpe. Nou di nou pa bezwen lòt moun ke Guy Philippe. Paske nou pa bezwen tout blan ankò. Bay tout blan fini. Yo trennen, yo te kite nou, yo te tete nou, kite nou, yon pakèt ti peyi. Se tout sa, nou vin di, an bon jeneral, an bon pitit Tousen Louvèti, te pran lanmò, Desalin, nou deside di, batay la p ap kanpe toutotan nou pa enstale Konsèy de Souvrènte a nan Palè Nasyonal, toutotan pa met Nèg Kore nan primati a kòm premye minis ki pou veye pouvwa nou an, batay la p ap kanpe, batay la deklanche nan tout peyi a, nou nan ensekirite tout kote, nou nan chomaj, grangou, mizè tout kote, nan sans sa, nou pa gen pakou e n ap ret nan lari a toutotan Mèt Morin rantre nan primati a, toutotan Konsèy de souvrènte gen Guy Philippe nan tèt li a rantre nan Palè Nasyonal. San Kanpe a pran lari jounen jodi a. Ekip San Kanpe a pran lari a plis pase 128 òganizasyon de baz ki akonpanye San Kanpe pou n fè yon batay. Se paske nou estime ke lè nou chita ansanm n ap analize jan peyi a ap travèse yon kriz politik, si se Guy Philippe ki solisyon e se li pèp la mande, li sonje yo bay pèp la Guy Philippe. Men, yon mesaj n ap voye bay entènasyonal la, bay kominote entènasyonal la. Mesaj n ap voye an vle di kisa? Nou konnen lè yo fè deklarasyon an favè yon moun, se yon diplomasi yo fè pou yo moutre moun nan l sou dwa, pou yo okipe tèt li. Men nou menm nan ekip San Kanpe, ki gen plizyè òganizasyon de baz ki fè asosye avèk li, nou menm nan ekip San Kanpe, yon sèl bagay n ap di, sa ou wè n ap bay la, n ap fè nan lari an la, poko gen. Poko gen piman nan batay k ap fèt la. Paske batay San Kanpe a se yon batay estratejik. Pral gen piman, poko gen piman.